Kounye a, ou pral wè Dye a, kounye a, ou pral wè Dye a, èske se Yahweh? Ou pral wè Dye a, si se Yahweh. Fò n pa mele lè choz. Ok, an nou rete nan etid la. Le nom de Christ, le nom de Christ, se rezilta d'un ensemble de phéno-, se si fenomèn sa yo ou pa rive sène yo, w ap lage kò w nan jwèt. Donk, si w pa konnen lè Kris te pwofèt, se pa menm Kris ki vin soti nan syèl la lè l fin monte a, ou nan zen. Li potko Dye. Se sa k fè w ka di legliz de Dye. Enben, di legliz de Yawe m wè w. Kiyès ki ka di legliz de Yawe? Pèsòn. Paske se pa san rezon. El, ou pa ka di l. E pa san rezon Elohim kanpe l fè tout travay li fè a. Ki a, ki sa l ye? Mèsi a Yawe. Ou ka di Yawe mèsi. E pa rejte yo di w rejte Yawe non. Pa gen yon priyè k ap bon si w pa fè l nan non. Hein? Sa l di? Kolosyen premye 13. Di l mèsi. Di l mèsi. Ladorasyon ke nou dwe bay la se wa a. Bon se yo k fè afè yo kounye a n ap goumen. E mesye yo k chita k fè afè yo wi. Mentenan se wa se Jezikri. Li gen wayom ni, li gen gouvènman sou epol li. Se li menm ki di fè isi, fè lòt bò, fè adwat, fè agoch. Yo tout dakò. E, se vre se lekòl, si gen kesyon n ap leve men nou, men si pa gen kesyon, Montina, si pa gen kesyon nou tout pa ka pale ansanm. Sa li vin fè nou pa kòmsi n pa gen. Frè e Ladouceur. Pa kole m non frè Ladouceur. Depi m pa ka reponn tou m ap kite l pou pwofesè. E! Opon, ou ri. Dans les affaires divines, pa gen konesè. Ou pa konn yon bagay, ou reponn mal, ou peche. Lè w peche, dyab la ap tou pran plas. Pa fè entèlijans ou travay. Wi, mwen di bonjou a tout moun. Bon, e alò, si se Jezi pou n priye, Jezi Kri pou n priye, lè n fin priye nan non Jezi Kri ankò nou priye. Non, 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 yo di w, lè w ap priye, remèsiman a Yahweh, deske li ban nou kisa? Jezi Kri ki ban nou kisa? Legliz ki jodi a nou menm nou kapab manb nan wayom ni. Men lè pandan m ap di mèsi a, se a Yahweh m adrese m la kounye a? Hein? Non, ou pa ka bliye Yahweh. E pa sa yo di w non, ou pa ka bliye Yahweh, men se pa Yahweh ki wa legliz la. Non, m konn sa. Ah, enben sa wa a mande a e li pou fè. Yo tou le twa dakò. Yo tou le twa dakò wi. Ou pa ka priye san w pa lonmen non Yahweh. E w ap wè kèlkeswa moun ki vin priye, l ap di w sa sentete Yahweh. Sa sentete Yahweh. A e se li menm. Gen yerachi nan bagay la wi. Nou pa konn gen yerachi? 1, le Père, 2, le Fils, 3, le Saint-Esprit. Chak gen travay pa yo. Ban mwen l non. Souvan jan frè Ladouceur di l la, se paske ou te di, jan frè Ladouceur di l la, se paske ou te di ke li pa t ap mande Jezi, mande Yahweh, se mèsi ou ta di l, se Jezi Kri pou mande, se avè l ou dwe adrese. Pou eklèsi kesyon frè Ladouceur la, Piske se mèsi ou ka di a Yahweh, men se a Jezi Kri pou adrese w. Kounye a, kesyon pa l la, lòske w fin adrese w a Jezi Kri, ou mande l sa w mande l la, nan non kilès w ap mande l? Se sa la kesyon. Pa vre, frè Ladouceur? Lè w fin adrese a kiyès? Enben, nou gen modèl priyè a, wi. Ou pa kapab priye Yahweh lè w fin pale avèk Yahweh pou pa pase pa Jezi. Jezi se kisa l ye? Se entèmedyè, e pa le pap. Ou konprann? Men yo di w ke gen yon seri de onè, louwanj, se a Jezi ke pou bay li, se li ki chèf legliz li. M pa ko janm wè legliz la rele legliz de Yahweh. Alò ke se li ki voye fè l, e se li pou yo remèt li alafen. Je bâtirai mon église. Kiyès ki konnen la pensée du Seigneur? Ki kesyon? Kote? Yon kesyon? N ap fè yon ti rektifikasyon sou ide a. Dye Yahweh Jezi Kris kòm Fis se yon tèm ki ta prèske sinonim. Men, li di ki ve ke tou lèzòm swa sove parviennent par la connaissance de la vérité. Kounye a la, se mwayen de kapasite de konesans moun nan l ap di Yahweh mèsi pou son wayom e son legliz. Kounye a, lè moun nan vin ap anrichi konesans li pa richès wayom nan, l ap di Jezi Kris mèsi pou wayom sa a ke Papa a te ba li, epi l ap remèsye Lewa ki vin Redanmtè, Wa avèk richès sa yo l ap fè yon dekantasyon ant richès dans le monde et richesse de son église. Kounye a, lè sa a, l ap konn kòman pou l ye. Toutfwa l pa gen yon ase de kapasite de konesans, li p ap ka fè diferans sa a. Sèke se pri w ap priye Yahweh pa Jezi Kris ki ba ki bay ki ba w wayòm nan, e yon richès w ap jwenn nan wayòm nan atravè lòt yo. W ap di, Wi, sa wa sa a, se li menm ki pèmèt jodi a mwen gen tout richès sa yo e m ap fè diferans dan lemonn. Kounye a, w ap vin konnen se Jezi Kris menm ki ba w richès wayòm nan. Men toutfwa w pa jwenn richès wayòm, ou p ap janm ka fè yon dekantasyon ant Yahweh e Jezi Kris. Mèsi. Ann di lekòl. Non, m pa wè non pli. Ou konprann? Bonjour tout le monde. Nou gon kesyon ke nan pwotestan, nan Campbell, blan bon mwen. Le royaume des cieux se menm bagay avèk royaume du ciel. Le ciel et les cieux se menm bagay. Ou konn preche sa isi a? Kiyès ki konn tande sa deja la? Lè w di les cieux oubyen le ciel se menm bagay. Leve men w. Mwen menm m preche l e blan k ban mwen l. Tout tan m ap poze kesyon, le royaume des cieux e m pa ka jwenn repons sou li menm. Poukisa l pa le royaume du ciel? Kiyès ki ka ban m repons sa la? Si m di le banc oubyen les bancs, m di menm bagay? Donk, yo fè m wè isi afè de nonm lan, sengilye e pliryèl la, e manti. Blan an di m les cieux et le ciel se menm bagay. Men se manti. Lè w lonmen non le royaume des cieux, kisa w di la? Ou konnen les cieux, ou pale de syèl atmosferik. Se la ou jwenn atmosfè, lapli tonbe, etc. Èske l se on astre? Non. Mais il y a les cieux sidéraux. N ap vin avèk etid sa nan mesaj nou. Lè w di les cieux sidéraux, kisa w di? Les cieux astraux. Ou wè astre isi, corps solide, tel que le soleil, la lune et les étoiles sont des astres. Men lè w di le royaume des cieux, èske wayòm sa a, se nan solèy la l prale, nan lalin e lèzetwal? Reponn mwen non. Non. Tout moun ta pral boule. Men sa k la a, c'est une figure de style. Sonje byen ke la science divine, li chita sur des figures de style, sur la philosophie. Ou sonje la fwa dènyè, mwen eksplike w yon bagay? Lè w di les cieux et la terre ap disparèt, pral gen de nouveaux cieux et de nouvelles terres, et une nouvelle terre, sa sa vle di? Sa w t aprann? Lè m pale, m wè w pa konn anyen. Si m te gen yon rigwaz, se do w m te koupe wi. Paske se yon afè de nanm ki la. Se pa yon bagay jwèt li ye. Se vre wi. Ou dwe konprann. Lè w wè se yon afè de nanm, pèp la ap peri pa kisa? Pa mank de konesans. W ap di vye bagay, depi w ap di vye bagay, w ap kwè vye bagay, ou pral nan dife a. Se pa yon bagay jwèt m ap di w mwen menm. E m trè sevè sur ce point. Lè m ap pale, fò w tande pou w konprann. Paske w pa konprann, ou pral di vye tenten ou menm. Si l di le royaume des cieux, li pa ka di m le royaume de la lune, du soleil et des étoiles. M pa ka al ladan yo. Donk, les cieux ici, li anplwaye de manière métonymique. C'est une partie pour le tout. Les cieux ici, li mi pou kisa? Pou kisa? Pou l'univers nouveau. C'est le royaume de l'univers nouveau. C'est une partie pour le tout. Paske se de a k kole ansanm, c'est une périphrase ki ba ou l'univers nouveau. Pafwa li itilize youn, li pa pran lòt la. Men ou menm ou bezwen konnen. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Èske se tè sa a? Non, l ap fini. L ap pase par le feu. La terre ici, c'est quoi? C'est de la métonymie. C'est quoi ici? C'est une partie pour le tout. Olye l di les cieux et la terre, li di la terre. Sa vle di le bonheur. L'univers nouveau, se la gen bonè la. Nou p ap rete a menm kò a ankò, n ap chanje de kò. Nou p ap bezwen atmosfè, nou p ap bezwen solèy. Men lanyo, se li menm k ap limyè nou menm. Si w pa konprann bagay sa yo la, se pwotestan w ye wi. Nan maten ou batis, talè w vin la chita, ou pannkotis sou tout bèt, paske w pa konn anyen. Si w te konn yon bagay, ou pa ta pral chita nan pannkotis, nan batis, tande vye pawòl tèt chat. Se paske w pa konn anyen. Ou pa ka al la pou fi, paske li di piga w plè moun. Ou pa ka al la pou gason, li di piga w plè moun. Donk, gade byen sa m ap di w la, yon bagay enpòtan li ye pou nanm ou. Ou gen dwa chita la ou pèdi. Ou jije menm jan a monden. Paske ou fè menm bagay a monden. Ki lè ou pase de la mort à la vie ou resisite, se lè ou aksepte levanjil, epi ou kanpe ladann. Sa sa vle di kanpe ladann? Ou pèsevere ladann, ou kite vye peche volontè yo. Men si w rete ladan yo, sa k ap rive? W ap jije menm jan ak kisa? Avèk monden yo. Sa k fè l di jijman an pral kòmanse nan legliz la. E w ap wè etap jijman an, gade, se moun k ap ba w tèt li manti. Li vin chita la, men anndan an pa bon. Se kò a w wè. Fò w konprann, wi. Dezyèm etap, twazyèm etap jijman, li pral jije w pou zèv ou. Pou l bay rekonpans pou talan ou gen nan men w si w pa itilize l. Wè? Donk, lè w di li pase de la mort à la vie, moun sa deja jije, se moun ki rete nan levanjil la, nan pèseverans, ki pa al mouri nan enpidisite, ki pa al mouri nan vòlò bagay moun, ki pa, depi w tonbe nan vye tenten sa yo, ou se monden, monden, pa okipe w. W ap twonpe tèt ou, se w ipokrit. Ou chita la, wè, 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 wè. Men anndan pa bon, anndan pa chanje. Se anndan ki bezwen chanje pou gen lavi etènèl. Wi, nou di Korent se te yon vil ki te chaje moralite. Ki te plen moralite. A wi, se te yon vil imoral. Nou di legliz ki te nan Korent lan pa t nan imoralite. Hein? A wi. Te gen anpil moun ki fin aksepte lè kat eleman nan Korent, epi yo pa kwè nan rezirèksyon. Nou la? Se sa k fè m te di nou, lè w gen kat eleman an, ou pa kapab jete youn ladan yo. Jete youn nan kat la, se jete tout. Enben, se sa k fè nou di ke Pòl, notre bien-aimé, te aksantye sou kisa? Sou rezirèksyon an. E se sa k fè w wè l pral mete selon lèzekri. A n pa la. M ale. Selon lèzekri. Paske gen nèg ki di ou pa wè l mete selon lèzekriti, se paske lòt yo pa t nan ekriti. Èske se sa? Non. Se paske mesye sa yo te kanpe jan yo kanpe a, yo fin di aksepte, men yo yon ti jan, vwala, yo doute. Yo gen dout, yo di, a, m pa kwè nan bagay rezirèksyon an. Epi se sa k fè w wè Pòl pral ekri yo pou l mete nan, ki eleman l te ye ankò? Nimewo 1, 2, 3, ki eleman? Bon, nou pa menm konnen ki sa k premye eleman, ki sa k 2, ki sa k 3, ki sa k 4. Ki eleman ki rezirèksyon an? 1? Twazyèm eleman. Lè l rive la, l di selon lèzekriti. Èske nou wè poukisa l met selon lèzekriti la? Se paske mesye yo te gentan doute, yo pa dakò avèk sa k rele rezirèksyon an. Pòl li menm, li kòmsi m ta di yon preyanbil pou l fè yo sonje. Paske nèg yo pa kapab ap kanpe la, ou fin pran kat eleman, pou w ap doute sou youn. Mon frè, w ap pran yon bagay? Se pèp korentyen an menm ki pa kwè nan rezirèksyon. Paske l te gen ansèyman ke Jwif yo t ap bay. Yo pa nan pawòl rezirèksyon avèk ou. Donk, gon rezon espesifik ki fè ke Pòl te di yo, li te resisite selon lèzekriti. Paske te gen anpil Jwif la ki te konnen Ansyen Testaman. Yo te konnen ke gen rezirèksyon dè mò. Men y ap twonpe moun yo pou yo di yo pa gen bagay konsa. Yo te gen sinagòg de Satan yo lòt bò a. Donk, te gen yon rezon ki te fè l te di selon lèzekriti. C'est pas parce que selon les Écritures fait partie des quatre éléments. Parce que s'il fait partie des quatre éléments, ou t ap jwenn li toupatou. Dans Acte 10, dans la maison de Corneille. Acte 2, lorsque Pierre fèk ap bay li, li te di selon les Écritures? Non. Men se moun sòt ki bezwen pran kòb nan men blan. Se biznisman pwotestan yo ye, k ap di w, se, ou pa wè la, selon les Écritures, sa vle di lòt yo pa genyen tou. Lòt yo pa bezwen, paske yo menm nan Korent, yo te kwè nan lòt yo, men yo pa t kwè, Korentyen yo pa t kwè nan rezirèksyon. Donk, la raison est comment? Spécifique. Acte 10, Pierre al preche, se menm Pierre la k bay levanjil chez Corneille. Se menm Pierre la ki te gen kle nan men l pou preche levanjil le jour de la Pentecôte, pou legliz la te fèt. Nan Acte 2, gen selon les Écritures ladan l, nan Acte 2? M pa tande non? Non. Se pou lè moun ki pa konn anyen ap pran pòz savann devan w pou demantle l. Paske w gen syans divin ki nan men w. Se ou ki gen konesans. Moun ki pa aksepte kat eleman p ap janm konn anyen jis yo mouri. Yo la pou le feu éternel. Paske Women premye 16, l'évangile est une puissance de Dieu. Poukisa? Pour le salut de quiconque croit. Depi w pa kwè kat eleman, ou pèdi. Men l ap pase, l ap wode otou de kat eleman an pou l ka voye w nan dife a. Nan Ak 10, Pyè pa di sa. E kay ki moun Pyè t al preche? Sa Kònèy te ye? Payen, lyetnan. Li aksepte levanjil. E nou menm sa nou ye? Payen. Menm jan Kònèy te pran nan Ak 10 la, san selon lèzekriti la, nou pran tou, paske nou pa konn afè selon lèzekriti nou menm. Nou pa t jwif. Fò w konprann sa pou w di baka a, lè l parèt devan w avèk vye pawòl tèt chat li a. Nan Ak 13, èske Pòl mete selon lèzekriti? Non! Donk, isi, il y a une raison spécifique pou yo te di, le Saint-Esprit dit selon les Écritures, paske yo konn les Écritures e yo pa kwè nan rezirèksyon. Fò w kwè nan rezirèksyon dè mò. Pa gen moun mouri nèt. Èske gen moun ki gen kesyon la? Ou gen yon kesyon? Kòman? Je n'entends pas. M pa ka reponn kesyon, m pa konprann li. Kisa l di, frè? An anglè l pale. Jan m ta tande, lòske legliz ap priye, li ta fè konnen egzakteman a kilès li dwe adrese l. Ok. Nou genyen yon nuans la. Alò wè, kesyon pa nan sa m ap di a. Lè w poze kesyon e nan sa m ap di a m tande, e pa sa m p ap tande menm. Paske ou voye m yon lòt kote. Ok. Nou te nan etid avèk frè Fred. Ah, wi, ok, ok. Gon nuans la. Jezi vin Dye, avan sa l pa t Dye. Avan sa l te pwofèt. Lòske li vin devni Dye, se lè l monte nan syèl la. Men, lòske le Senyè, li te Senyè paske l te pwofesè, li t ap ansenye apot yo, se avan legliz fèt. Pou yo di, Notre Père qui es aux cieux. Yo adrese l au Père. Sepandan, lè Etyèn ap mouri, mwen wè l di, Seigneur Jésus, reçois mon esprit. La ou gon nuance la. Paske Jésus-Christ est Dieu. M pa konn si w konn li sa nan la mort d'Étienne. Men si w adrese w a Yahweh, paske Yahweh est Yahweh Elohim, sonje sa. Se nan fenomèn ou ye. Ou konprann? Se nan fenomèn ou ye. Si w adrese w a Yahweh, w ap adore Jezi. Jezikri. Lè w di Jezi isi, ou wè Jezikri. Se lè l monte nan syèl la, l vin Bondye. Li ka antre nan espri w, nou aprann sa. Nan pwotestan, nou konnen, depi l te fèt nan Mari a, se Bondye l te ye. Non, li te pwofèt. Yon pwofèt ki te fèt. E l vin Dye lòske l monte nan syèl la. Paske lòske l te di yo pou yo batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, potko janm gen yon batèm ki fèt tout tan l pa t monte nan syèl la, e legliz la vin fèt aprè. Èske w la? Èske te gen yon batèm fèt avan? Non. Donk, au nom du Père, du Fils isi, se kisa l ye? Paske lè w di le Fils, ou wè le Rédempteur, e ou wè les quatre éléments. Sonje byen, double phénomène, nou etidye sa deja. Lè l di au nom du Père, du Fils, le Fils ici c'est Dieu. Paske ou pa ka mete de pèsòn abstrèt nan mitan yon konkrèt. Sa sa vle di? Si w pran Jezi sou latè, ou ka manyen l. Yo konn manyen Jezi. Ou pa ka foure l nan mitan Bondye. Ki Dye, li inite ki sa? Konsibstansyèl. Yo gen menm sibstans. Men Jezi ki te sou latè la pa gen menm sibstans avèk Yahweh e Lespri de Yahweh. Se lekòl ou vini pou aprann wi. E pa jwe ou vin jwe la non. Paske ou gen dwa chita la sou ban w ou al nan dife a. M p ap responsab mwen menm. Se pou tande, pou konprann. Donk, Jezikri vin Dye lè l monte nan syèl la. Pa konsekan, mwen wè Etyèn ap priye Jezikri. E l di, reçois mon esprit comme Dieu. Men si w ap adrese w a Yahweh, e w ap adore Jezikri kòm Dye, men fò w remèsye l dèske li pèmèt ou ka adore Jezikri kòm Dye. Èske w konprann? Ah, fò w konprann, wi. M pa wè yo adrese a Sentespri kòm Dye. Pierre parle de Saint-Esprit comme Dieu lorsque Ananias te vann tè a avèk Safira. Ou wè kòman yo rele l? Sen Ananias, se pa vre? E nan pwotestan, ou rele Jean-Claude, madanm ou rele Sè Jean-Claude. Bon, sè w marye avè l, n ap fè pitit. Bagay lanfè, wi, bagay pwotestan ou wè la, mwen. Lè m pa vle wè pwotestan, m gen rezon. E pa moun yo m pa vle wè, non, e doktrin nan. Moun yo se Ayisyen yo ye, se lòm yo ye, m renmen yo. Men se vye doktrin blan foure nan tèt ou k mansonjè la pou al nan dife a. Ou pa wè menm moun ki t ap ba w bagay pwotestan tèt chat yo, ou pa wè kounye a yo di w pou pederas marye? Enben, yo deklare sa yo ye. Pa t gen anyen anndan yo, paske yo pa t janm aksepte kat eleman. Yo antre nan yon syans, nan mitan syans la, y ap montre w pawòl, epi yo pa pran kòmansman syans la. Donk, la kesyon, èske nou ka priye Jezi? Dan sètèn okazyon, wi. Èske nou ka priye Yahweh? Dan sètèn okazyon, wi. Paske Yahweh Elohim, e Elohim fè ansanm de fenomèn sa pou rann Jezi vin Dye. Èske se sa? Ah, fò w konprann byen sa m di w la, wi. Paske gen de lè, ou bay pou yo di, ou Jezi sove m. A kiyès ou adrese la? A kiyès ou adrese? A Jezikri. Ou gen dwa, paske se Dye li ye. Donk, dan sèten kontèks, w ap wè li menm. Men dan dotre kontèks, w ap wè ke m adrese m a Yahweh, E m ap di l mèsi dèske l ban m pouvwa pou m konprann ke Jezikri n ap adore a, se Dye ke li ye. Èske w konprann? Ou konprann, chita, chita w la, non. Paske le jugement de Dieu pral kòmanse nan kay la menm. Sa vle di dans la maison de Dieu. La maison de Dieu, c'est la famille de Dieu. E pa nan kay sa a, non. Ou sonje jijman an? Faz yo. Tout moun ki rete nan kat eleman, sa k ap rive? Ki atache a levanjil, li deja jije. Men si w mouri, ou pa gentan repanti, n ap wè l talè. Ou chita chita w nan peche volontè, li bon pou ou. W ap jije menm jan ak kisa? Monden. E premye peche ke ou genyen pou kite, se lachte. Pou pa pè. Ou konn sa k rele heureux les débonnaires? Gen nèg k ap preche li les débonheurs. Se pa débonheur, les débonnaires, sa vle di les braves. Gen de moun, nenpòt ti bagay li tande, m pa prale, m a mouri. E lach ou ye wi. Premye moun Bondye kondane yo menm wi. N a wè sa talè. Babay.